zanmi m ki rele The Nice Agent, misye ap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote a. Yon travay ekselan. Mwen se The Nice Agent. M ap di w, chak madi, 5 è de laprèmidi, Facebook page One Show pa m, live. Vin tande achte kay pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay. Tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a 5 è de laprèmidi, lan Facebook page One Show pa m. Mezanmi gad on doulè. Mezanmi fanatik Kenny Haiti yo, èske nou follow gwoup ki rele Achte Kay Paw la deja? Si w poko fè sa, fè sa kounya. Paske mwen gen yon bon zanmi m ki rele The Nice Agent, misye ap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote a. Yon travay ekselan. Mwen se The Nice Agent. M ap di w, chak madi, 5 è de laprèmidi, Facebook page One Show pa m, live. Vin tande achte kay pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay. Tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a 5 è de laprèmidi, lan Facebook page One Show pa m. Mezanmi gad on doulè. Mezanmi fanatik Kenny Haiti yo, èske nou follow gwoup ki rele Achte Kay Paw la deja? Si w poko fè sa, fè sa kounya. Paske mwen gen yon bon zanmi m ki rele The Nice Agent, misye ap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote a. Yon travay ekselan. Mwen se The Nice Agent. M ap di w, chak madi, 5 è de laprèmidi, Facebook page One Show pa m, live. Vin tande achte kay pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay, tout enfòmasyon ke w bezwen. Bonswa bonswa tout moun, non m se Carl Christian The Nice Agent, w ap gade yon show ki rele Achte Kay Pa w, mezanmi tout moun ki la yo, tout moun ki toujou vini yo, tout moun ki pral vini yo, m ap di nou tout mèsi mèsi nou toujou vin gade show a. Jodi a nou pral pale de foreclosure, gen anpil moun ki di ke yo ta renmen tann lè makèt pral kraze pou y al achte kay, bon, Si makèt la kraze, mwen pral montre w jodi a kijan pou achte kay. Anvan nou pale de sa, si yon moun fenk monte nan show a, kisa show sa a ye? Show sa a rele Achte Kay Pa w. Poukisa? Rèv mwen, rèv The Nice Agent, rèv One Show pa m, rèv nou tout se pou ke chak manm lan kominote ayisyèn nan gen opòtinite pou yo genyen kay pa yo. M pa bezwen konn kote w ap viv, ke se Etazini, Ayiti, Repiblik Dominikèn, ke se gen moun k ap gade nou jis Dubai, gen moun k ap gade nou an Espany, gen moun k ap gade nou Chili, e ke rèv nou se pou kapab genyen kay pa w. Nou bouke tande moun ki di ke oh yo pa ta renmen sèvi avèk Ayisyen paske oh yo panse ke Ayisyen pral pase sou yo. Ban m di w nan tout kominote toujou gon moun k ap fè sa k pa sa. Pa gen manti ladan l. On bagay ke mwen vle fè w konprann se ke an reyalite, on moun pa pran avantaj de ou, moun nan pran avantaj de inyorans ou. Gade byen pou wè, lan sa ke w konnen an èske on moun ka pase sou ou? Non. Donk jodi a mwen fyè de ou. E jodi a mwen ta renmen ou menm pataje konesans sa ke m pral ba ou an avèk tout zanmi w, tout gwoup Facebook ou. Mezanmi, gen de lè m konn wè gen nenpòt 800 moun k ap gade nou, m ta renmen nou mwen wè 800 pataje. Paske ou ta renmen wè ke nou deside edike tèt nou. Lè m di edike tèt nou an, se pa yon bagay pèsonèl non. Se pote konesans nou ba lòt moun. Donk si jodi a ou se yon moun ki renmen sa w ap tande a, ou konn tande l deja, pataje l avèk zanmi w, pataje l nan gwoup Facebook ou pou ke konesans lan al rive pi lwen. E pa di n ap di yo rele The Nice Agent pou y al achte kay bagay sa yo, non. Sa ke nou vle, se lè yo deside pou y al achte yon kay, pou yo vle chita devan yon ajan imobilye, yo konn ki kesyon pou yo poze, moun nan pa ka pase sou yo paske yo gen konesans. Lè y al pase devan yon bank, yo konn ki kesyon pou yo poze, moun nan pa ka pase sou yo. Men poukisa show sa egziste. Ok. Jodi a nou pral pale de foreclosure. Nou pral pale de kisa foreclosure ye, kijan ou menm ou ka achte foreclosure, kijan ou ka fè foreclosure tounen yon biznis. Anvan nou antre, mezanmi, mwen konnen nou gen yon gwoup ki rele Achte Kay Pa w sou Facebook. Gen anpil moun sou gwoup la. Bon, gen sipèsta sou gwoup la, m pa kache di nou sa. M ta renmen konnen si ou menm ki la, ou nan gwoup lan, ekri nan comment yo kijan ke w apresye gwoup lan, Achte Kay Pa w, kisa w aprann de li, kisa ke ou, poukisa w te antre ladan l. M ta renmen yon moun di nou, paske se yon bagay ki fè m plezi lè m wè ke m mete yon comment, epi wè tout moun kòmanse ap pale, ap di sa yo panse, e sa ke mwen renmen se ke nou yonn ap aprann de lòt. Paske sa m vle fè nou konnen se ke menm si mwen konnen real estate, sa pa vle di ke mwen konnen, on egzanp, truck. Sa pa vle di ke mwen konnen shipping. Men si gon moun nan gwoup la k konn shipping byen, epi n ap aprann youn de lòt. Se sa k fè ke gwoup la egziste. Ok, ban m di de twa moun bonswa. Ted Rosier pa janm lage nou. Ti Ducasse p ap janm pa la. Michel, Michelet, hi, kòman w ye man? Patrick Jean Baptiste, bon bagay. Samantha, Michel Carlos, branche depi Connecticut. Myriam, José, bon, Jezi la li menm, bon, m t ap tann ou. Jezi la pa janm pa la. Mèsi. Ban m di nou, mezanmi, se nou k ban m kouraj pou ke m vin la. Gen de seri de jou, m pa kache di nou sa se vre, lavi ap vire adwat agoch, fò gentan monte desann, men m pa ka pa vini pou m di nou tout bonswa, paske nou vin tounen yon fanmi. E sa k fè ke si nou lan gwoup Achte Kay Paw la, mezanmi, ekri jodi a, kisa n ap aprann nan gwoup la, poukisa nou renmen gwoup la. Thank you. Ok, an nou pale de foreclosure. Kisa yon foreclosure ye? On foreclosure se yon kay ke yon bank lan pwosesis pou li pran lan men mèt li. Gon rezon k fè m di sa. Se yon kay ke yon bank lan pwosesis pou li pran l lan men mèt kay la. Paske mèt kay la dwe l kòb. Tande, m pral repete l yon twazyèm fwa. Se yon kay, se yon bank ki lan pwosesis pou li pran kay la lan men mèt li. Paske mèt li dwe l kòb. Wè? Anpil nan nou panse ke bank lan pran kay la deja. Non. Se pa yon foreclosure sa ye. So nou pral eksplike w tout stad ki genyen lan foreclosure a lè n al sou tablo a. Donk, pou moun ki fenk monte yo, m ap di nou tout mèsi. Sorelo depi North Carolina. Rosandris, mwen fenk rantre ladann paske sa w ap di yo enterese m anpil. Bon travay. Mèsi Rose, mèsi. Ted Rosier di pataje, pataje, pataje. Mezanmi, ban m di nou. Mwen ta renmen ke nou tout la, nou toujou, toujou, toujou ba tèt nou yon gwo bravo paske nou fè pati de kominote a, yon pati nan kominote a ki toujou vle aprann. Paske yes, jodi a mwen gen dwa pale de kay, tankou demen nou gen dwa pale de yon biznis, nou gen dwa pale de lòt bagay epi w ap aprann. Gen moun ki te peye pou yo vin nan klas mwen an, kòmsi, mezanmi, bagay sa se te yon gwo bagay, kòmsi apre klas la nou ba yon lòt moun 2 zèdtan ankò pou moun nan te kapab jere business plan li, se te yon bèl bagay. Donk yo mande m pou m refè klas la, m ap fè nou konnen ki dat ke klas la ap sòti. Nou pral refè klas la, nou pral repete anvan nou kontinye, paske se te yon klas, nou vle fè yon seri de klas. Men moun yo di yo tèlman renmen premye a, so yo vle nou repete l ankò pou lòt moun kapab antre ladan l, so nou pral fè sa. Ok, ban m wè si nou gen ankenn lòt, ok, e, pa gen ankenn, ban m salye de twa moun anvan ke nou rekòmanse ankò. Chokarella, mèsi, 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 mèsi. Wi, JB angaje, rèd, mèsi, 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 mèsi. Ok, tout Tivis, Wiser tout Tivis, bon bagay, mèsi. Ban m wè si nou gen ankenn moun ki bezwen pale avè nou. Walkel Jean Baptiste, mèsi pou tout sa ke w fè, n apresye w. Ok, an nou retounen sou foreclosure. Èske nou gen ankenn kesyon anvan m al sou tablo a? Si nou gen yon kesyon pou m reponn anvan m al sou tablo a, nou mèt poze kesyon an kounye a. Love Gerty di li la depi Boston. Mezanmi, tout moun nan peyi a, Boston, North Carolina, Connecticut, Florida. Bon, èske n ap gen tou lè 52 eta yo jodi a? M ta renmen wè sa. Ok, m sonje ke gen yon moun ki te di m li te jis ann Espay, li te Barcelona, li t ap gade nou. Sa te fè m plezi. Gen yon lòt ki te Dubai. Ok, pou moun ki fenk monte yo, non m se Carl Christian The Nice Agent. W ap gade yon show k rele Achte Kay Pa w. Mezanmi, se yon show ke mwen menm, The Nice Agent, tout ekip la, One Show Pam, tout ekip One Show Pam lan, Chokarella, Wiser Tout Tivis, nou pote show sa a pou ou. M pral di w poukisa. Se paske nou vle pataje konesans nou lan, ke se swa yon bagay ou ta renmen konnen lan afè achte kay, vann kay, lwe kay, ranje kay, nou pote l ba ou. Sa sèlman nou mande w mezanmi se pataje l, pataje l, pataje l. Paske, m vle w sonje, yon moun pa pran avantaj de ou, moun nan pran avantaj de inyorans ou. So, sa w konnen an, se li k ap fè moun nan pa ka pase sou ou. Donk, jodi a si w ap aprann yon bagay nan afè kay, pataje l avèk tout zanmi w, tout gwoup Facebook ou. Se yonn nan pi gwo kado ke w ka fè yon moun. Ok, an nou kontinye. Nou pral pale de foreclosure toujou. Kisa yon foreclosure ye? Se yon bank ki nan pwosesis pou li pran yon kay nan men mèt kay la paske mèt kay la dwe l. Ok? Donk, mwen pral sou tablo a la kounya, epi lè m pral sou tablo a, nou pral ba ou tout etap ki genyen lan foreclosure yo. Ok? Ann ale. Maryland! Jeanty Cangé di li Maryland, Rose Andris di li Georgia. Bon, jodi a nou pral wè konbyen moun ki genyen lan kay la, 52 eta yo si y ap la. Ok? Bon, ann nou pale. Lè yon moun, ok, pral pèdi kay li. Premye etap ki genyen an, bank lan rele l pre-foreclosure. Ok? Sa sa vle di? Nan etap sa, si w se yon moun ki se yon bon businessman, ou konn tout a, ou konn sa w ap fè trè byen, w ap wè ke gen anpil moun ki konn voye lèt lakay yon moun. Moun nan rate yon premye peman, epi li resevwa lèt. Ki vle di ke, lè w pral achte kay sa, se ou menm a mèt kay la k pral di l. Kay la pa sou makèt la, kay la pa sou anyen, ou jis konnen ke 1, gon moun ki mouri lan kay la, 2, ou konnen ke kòmsi pa egzanp, gon divòs, ou konnen ke moun nan pa gen, li pèdi djòb li, l ap pèdi travay li, pre-foreclosure. Ok? Ki vle di ke se ou menm avèk mèt kay la k ap di l. Dezyèm etap la kounye a, se sa ke yo rele short sale. Short sale lan, anpil moun panse ke se li menm ki pre-foreclosure a. Non. Pre-foreclosure a fèt depi anvan. Pèsòn, vrèman pa gen anpil moun ki konnen ke kay sa gen pwoblèm. Ou menm ou pase, gen de seri de lè, pou yon businessman, ou gen dwa parèt ou di moun nan, yo, si mortgage li an assumable, sa vle di ke bank lan ba yon moun dwa pou moun nan take over mortgage lan. Ou gen dwa take over mortgage lan, ou peye moun nan, moun nan met deyò, ou menm ou kontinye fè sa w ap fè. Se sa k nan pre-foreclosure. Ou gen dwa parèt, moun nan li menm li te dwe w yon ti kòb, ou di moun nan ke, ah, m ap peye kòb la, ou mèt met deyò, kounye a kay la pou mwen. Tout sa yo e pre-foreclosure. Short sale. Kisa k short sale la? Short sale lan se lè ke bank lan otorize mèt kay la vann kay la a pi ba pri ke li dwe l. On egzanp, meton ke bank lan dwe 200 000 dola. Ok, yo dwe bank lan 200 000 dola. Kay la, li vo 150 000 dola. Bank lan otorize mèt kay la vann kay la pou 150 000 dola, epi li di ke, hey, ou konn sa k rive, ou pa dwe m ankò, nou toulède met deyò, n ale. Sa e short sale. Kounye a gen foreclosure. Se sa ke tout moun ta renmen konnen, men tout moun panse yo konnen, men e pa sa ke li ye vre. Foreclosure a, ki sa ke li ye? Gen de seri de eta ki sa yo rele lien state. Lien nan, ok, m ap ekri lien nan an yon lòt koulè. Ou gen lien versus title. Ok? So, lien nan li menm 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 ki vle di ke yo mete, ou al achte yon kay, ou prete yon kòb nan men bank, bank nan li menm li mete pye l sou kay la. Depi pou kay la fè wonn pòt, fò bank nan touche pou l retire pye l sou li. Title la li menm, menm jan gen de seri de lè an Ayiti sa te konn fèt, yo pran papye kay la, yo kenbe l la bank lan, lè w fin peye l, yo remèt ou papye kay la. Ok? Se konsa. So, jodi a n ap pale de lien, nou p ap pale de title yo, paske nou yon ti jan diferan avè yo. Foreclosure a li menm, men kisa ke l ye? Bank lan li menm li gentan rele lajistis pou l di, e, entèl gen nenpòt 2, 3 mwa, 6 mwa l pa peye m, mwen vle pran kay la back. Konnya, anvan ke bank lan pran kay la, yo di ke fò bank lan fè sa yo rele on auction. Se lan auction nan ke moun kapab vini pou y achte kay la. Ok? So, lan auction nan, moun kapab vini pou y achte kay la. Si pèsonn pa achte kay la, bank lan ka pran kay la back. Men vrèman sa ki foreclosure a. Katriyèm eta a, sa yo rele REO. La kounye a, auction nan fèt, pèsonn pa achte kay la, ok? Donk, bank lan li menm, li deside pran kay la, li pral mete l sou mache a pou li vann. Donk, pou nou tout ki la yo, kiyès lan sa yo ki pi bon mache? Èske si w se yon moun ki pral achte yon kay nan foreclosure, sa a pi bon mache pou ou, pre-foreclosure a, short sale la pi bon mache, foreclosure a pi bon mache, oubyen REO a pi bon mache? Ok? Ban m wè si gen kesyon anvan ke m konprann. Maryland, Georgia, Jezila di l share, Boston, North Carolina, mezanmi. Dumont Gladys, hi Carl, mèsi, mwen byen, ou menm. Ted Rosier di live la te kòmanse ap kole. Nou pral eseye ranje sa la talè, Ted. Prince Prince di, Carl, kòman ou ka retire yon moun ki te sipòte w nan yon mortgage san ou pa depanse anpil kòb nan foreclosure? Non, ou pa pral, pou retire non yon moun sou yon kay, se pa foreclosure, se refinance. Lè yo pral retire non yon moun sou yon kay, se yon sèl jan. Fò ke mortgage la ke moun nan te ede w prete a, li pay off. Ki vle di ke si moun nan te ede w achte yon kay, w achte avèk, n ap pran egzanp yon bank ki rele T-Bank. T-Bank prete w 200 000 dola pou ke ou kapab achte kay la, kòm ou pa ka achte l pou kont ou, ou rele Ti Pyè, ou di ann al ansanm. T-Bank prete 200 000 dola. Kounye a men sa k pral rive. Pou w retire non Ti Pyè sou li, fò ou menm ou ale lan gwo bank. Ou mande gwo bank prete 200 000, paske gen closing cost ladan l tou, ou gen dwa peye l oubyen ou gen dwa prete closing cost la. Epi ou kalifye pou kont pa w, kounye a gwo bank pral peye ti bank, kounye a ou dwe gwo bank sèlman, epi Ti Pyè met deyò. Se konsa ke l ye. Kijan ke w ka fè l pou depanse le mwens kòb ke posib? Rele bank ke w dwe an, di bank lan ke w ta renmen fè yon refinance avèk tèt pa w sèlman. Paske bank ou dwe ap ba w plis avantaj ke yon lòt bank. Ah, live la koupe anpil moun yo di, Seyid Kirby, kòman w ye, kòman w ye? E, ok, I'm sorry, n ap eseye ranje sa la kounye a. Ougan, ougan, mèsi, mèsi, mèsi. E, Jezi la, e konsa w fè bagay yo? Ok. Edith Jacques, sorry, live la ap koupe, nou pral ranje sa la kounye a, ok? Bon, moun yo pa reponn lè m poze kesyon, ban m gade si nou gen kenn lòt kesyon anvan ke m kontinye. Kiyès nan etap sa yo ki mwen chè si w pral achte yon kay? Se kesyon sa a ke mwen menm mwen te genyen. Ban m gade si nou gen kenn lòt kesyon anvan ke m kontinye. Ok, non. Ok. Kisa REO a ye, Samson mande. Samson mande kisa REO ye. M pral eksplike REO a, ok? Real estate owned. REO. Ok? Real estate owned. Sa sa vle di? By a company. So, anpil moun panse ke REO se foreclosure. REO vle di ke gen dwa se yon bank ki gen kay la, gen dwa se The Nice Agent ki gen kay la, gen dwa ke se LLC ki gen kay la, nenpòt ki moun. Se sa ki REO. Bon, men sa market la fè. Lè w wè ou mete REO sou market la, tout moun panse ke se yon foreclosure. Men an reyalite, men kijan ke l fonksyone. Si yon kay vo 250 000 dola, antan ke yon REO, nou mete l nan market la pou 220 000 dola. So nou fè plizyè moun vle l, epi nou vann li pou 260. Men kisa yon REO ye? Mwen fè prèske 4, 5 an ap travay pou konpayi ki fè sa. Ok? So se sa ki yon REO. REO a ki vle di ke si bank lan, se li menm ki gen kay la, li mete l nan market lan. Sonje ke depi yon kay nan market lan, li pou tout moun, ki vle di l pa ka yon bon pri ankò. Se yon bagay ki klè. Ok? Foreclosure. Nou pral pale de foreclosure, kijan pou achte yon kay nan foreclosure. Nou eksplike kisa short sale la ye, nou eksplike kisa pre-foreclosure a ye. Èske nou otorize m efase epi pou n antre nan foreclosure? Kisa w panse de NACA? Wow! Èske, bon. Ok, NACA. NACA se yon pwogram ki di ke li prete moun kòb prèske 100%, li ede nou first time home buyer. Mwen vann kay avèk NACA, m panse m ka vann yon 5 ou 6 kay deja nan vi m. Mwen pa, kòm m pa ka di ke m pa renmen pwosès la, m panse ke pwosès la, li egziste, li fèt, e il suffit ke fò w konprann li. Yon sèl bagay ke m pa renmen avè yo, m ap di w sa, yo tyen aske w itilize ajan pa yo, yo vle ke w itilize bank pa yo. So, si w gen yon ajan ke w renmen, le plus souvent, y ap eseye fè w pa sèvi avè l. Men mwen menm, mwen ka di w ke si w ta renmen itilize m pou NACA, w annik di yo sa, yo pa ka di w non. Sonje ke li ilegal pou yo fòse w itilize yon moun. Ou sipoze gen chwa w pou itilize moun ke w vle. Ok. Edith Jacques di short sale la mwen chè. Non, short sale la p ap mwen chè. Pou anvan m efase, m ap reponn kesyon an. Men moun ki mwen chè la. Ok? Paske moun sa a sonje ke se buyer versus seller sèlman. Pa gen lòt moun ladan. So e li menm ki mwen chè. Lan short sale la, m pral ekri yon ti jan piti, but se bank versus buyer versus seller. Fò tout moun sa yo satisfè nan short sale la. So, pri a pa ka menm jan. Foreclosure a li menm, se bank versus investor. REO a, everybody. So, an reyalite, mwen mete l an òd. Pri foreclosure a e li menm ki mwen chè. Short sale la vin apre. Foreclosure a vin apre. REO a vin an dènye. Donk, m ap pral ba w yon egzanp, menm kay la, ou gen dwa jwenn li la pou 200 000, ou jwenn li la pou 230 000, lan short sale, ou jwenn li la pou 250 000, nan foreclosure, ou jwenn li la pou 300 000 dola nan REO. Menm kay la. Ok? Donk, se sa k fè ke w ap wè ke moun ki fò nan biznis lan, e dèyè pri foreclosure y al anvan. But, anpil nan nou, gen dwa, se nan auction nan nou kapab achte yo. So, jodi a, m te vle montre nou ki jan ke w ka achte yon kay nan auction. Harold di l panse auction nan ka pi bon mache. Non. Jezi la di, apre konbyen mwa bank lan mete kay la nan foreclosure si w pa peye? Sou katriyèm mwa, yo kòmanse pwosedi an. Kounye a sa pral depann de ou menm, de si w gen avoka, pou ke li ka pran 1 an, li ka pran 6 mwa. Men sou katriyèm mwa, 120 jou, ou resevwa notis ke yo kòmanse pwosedi a. Foreclosure less cheaper, Snap Merit di. No, that is not true. The foreclosure is actually not as cheap as people think. But nou pral pale de sistèm foreclosure a. M ap efase, ok? Ok. Kounye a nou pral achte yon kay nan foreclosure. Nou mèt pran plim nou, pran papye pou nou sonje ki bò pou nou ale. Premye bagay lè w pral achte yon kay nan foreclosure, gen county w lan. So w ap mete non county w lan. Ok, whatever county ke w ye a, Broward, Miami-Dade, Nassau, real foreclose dot real foreclose dot com. Dènye fwa m te fè show sa, gon moun ki te rele m ki di m pa gen dwa fè sa, m ap pede fè kado tout trik yo. Pran yo, pataje yo. Ok, Real Foreclose. Se konpayi sa ke gouvènman bay dwa pou jere tout auction k ap fèt nan Etazini. Ok? Donk se sou website sa pou ale. Premye bagay li pral mande w, fò w kreye non, of course, non konpayi w. Ou bezwen mete yon deposit. Bò isi a, pa gen chèk, pa gen bank, se cash k ap pale. Wire sèlman. Pa gen afè de, oh, m pral depoze yon chèk oubyen m pral prete yon kòb labank. Non, cash sèlman k ap pale. Ou mete yon deposit, chak fwa ke w genyen yon bid, 5% valè bid lan sòti nan deposit ou a. Donk se sa k fè ke si w mete yon egzanp, deposit ou a egal 5000 dola, yo p ap kite w bid pou yon kay pou plis ke 250 000 dola. Ok? M fè kalkil la byen? 5% 250. Non, m pa fè kalkil la byen. Non, actually, 150 000 dola. 100 000 dola. Alright, ou p ap ka achte yon kay pou plis ke 100 000 dola. Ok? Donk, bid l ap kanpe w. Ou al eseye achte yon kay pou 110 000, l ap di w non, ou pa kapab paske ou pa gen 5%. Se 5% ki enpòtan. Kounye a, men yon lòt bagay ke pifò moun pa konnen, auction. Ou gen konpetisyon. Konpetisyon an, premye moun nan se bank lan. Byen apre sa, ou gen yon pakèt lòt investor. Poukisa bank lan se yon konpetisyon? Paske bank lan gen dwa pou l bid kont tèt li. Li jis gon lwa ki di ke si yo dwe l 200 000 dola, l pa ka bid pou plis ke 200 000 dola. That's it. Ok? Donk, se sa sèlman. Li pa ka bid pou plis ke 200 000 dola. But si li bid a 200 000 dola epi li genyen, ki sa k pase? Anyen. Li jis peye taks sou li, li peye frè kòt lan, epi li pran kay li back. Poukisa pou bank lan fè sa? Paske gen de seri de lè, investor yo gen dwa chita y ap pede bid sou kay la a 100 000 dola, 110 000 dola. Epi kounye a, bank lan konnen ke li menm si l pran kay la, l al fè REO avè l, l ap vann li pou 200 000 dola. So li reziye bid, li peye kòt la on 12 000 dola, on 15 000 dola, epi l pran kay li back, epi l mete l sou market la pou l vann li pou 200 000. Sa rive ase souvan. Ok? Donk, ou gen konpetisyon. Kounye a, men on lòt bagay ankò. Le plus souvent, unseen. Ou pa wè kay la. Kay ou pral achte a, ou pa wè l. Ou pa ka al frape nan pòt kay moun yo pou al ladan l, moun yo pa t envite w. Ou ka kondui bò kote l si w vle, men w pa ka antre anndan kay la. Vrèman ra ke kay sa yo, yo vid. Ki vle di se yon pwoblèm sa vin ye. Donk, fò w fè trè atansyon. So, sa vin fè ke ou gen yon gran risk. Kounye a, yon lòt pwoblèm ki genyen nan foreclosure a. Mwen mete yo wouj, title. Ou pa fè yon title search, ki vle di ou pa konnen konbyen moun ke mèt kay sa dwe kòb. Ou panse ke se bank lan sèlman, e si l te dwe ti Pyè kòb? E si l te bay fè kwizin lakay li a l pa t peye? E si l t al prete kòb nan men yon lòt bank? E si li dwe IRS? Tout bagay sa yo, moun ki pran kay la, li dwe yo kounye a. Amwenske, lè y ap foreclose lan, yo foreclose sou dèt sa yo tou. So fò w konnen pou al tcheke. Paske si w pa tcheke kounye a, se e lan kazino w ye, gamble w ap gamble, sa k bon bon, sa k pa bon pa bon. Ok? Fò w fè trè atansyon. So ankò, risk. Epi, of course, repairs. Ou p ap janm achte yon kay pafè lan foreclosure. L ap toujou gon bagay ke l bezwen, fò w al ranje l. Donk, ou menm ki ta renmen achte yon kay lan foreclosure, ou pa ka achte l pou w viv. Se yon kay ou pral achte pou w fè biznis sèlman. Mete l an lwaye oubyen pou al ranje pou revann. Paske ou gen twòp risk pou se yon kay pou w viv. Amwenske ou konn kay la, ou konn mèt kay la, ou konn tout bagay sa yo deja, ou al chèche kay la lan auction. Ban m wè si nou gen okenn kesyon. Kòman pou fè jwenn pre-foreclosure pou achte? Se le plus souvent se lèt. Gen de seri de lis lan pre-foreclosure yo ke yo vann. Tankou lè yon moun pa peye mortgage li, yo vann lis sa. Tankou si w rate premye mwa a, yo vann lis moun ki 30 days behind. Kounye a ou menm ou kòmanse ekri lèt, gen moun k al frape nan pòt lakay yo pou l pale avè yo. Se konsa sèlman w jwenn yo. Amwenske w konn moun nan deja epi moun nan eksplike w pwoblèm li. E se live sèlman ou fè, pa gen ofis pou kapab ale pèsonèlman? Wi, ou mèt rele m, men nimewo telefòn nan 752 64 23. Non, mwen se yon ajan imobilye, mwen gen yon konpani ki vann kay, The Nice Agent, se konsa ke m ye. Donk, mwen fè live la se pou m ka edike kominote ayisyèn nan, men si ou bezwen m ou ta renmen pale avè m, ou mèt rele m nan nimewo sa, m ap rele w back epi n ap pale. Ok. E kòman pou fè, ok, m reponn sa. Magdala di, si yon moun te cosign avè w, konbyen tan li ka sòti pou li fasil oubyen difisil? Ok, sa fè 2 moun ki poze kesyon sa. M ap reponn li talè, an nou fini nan foreclosure a. M pral ekri l sou tablo a pou ke yon moun, pou nou pale de sa. Jésus merci wi. Live my, mwen jwenn notifikasyon an ta. Ah, sorry, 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 pa gen pwoblèm. Mwen panse auction nan ka pi bon mache. Non. Harold cher enfant, auction nan pa pi bon mache, pre-foreclosure a pi bon mache. So, jodi a mwen reponn sa. Ok, ban m gade pou m wè si nou gen kenn lòt kesyon anvan ke m kontinye. Ok. Wi. Donk, men kijan sistèm foreclosure a mache. W al nan real foreclose, ou fò w mete yon deposit, cash sèlman k ap pale m ap pale w, ou pa ka di ke w achte yon kay, epi ba yo, non. Ou gen konpetisyon, ou pa wè kay la, title kay la ou pa verifye l anvan w achte. Epi, ou gen reparasyon pou fè nan kay la, ok? Donk, men kijan yon moun achte kay lan foreclosure. Èske gen istwa? M pral ba w, chaje istwa. M gon kliyan m, kliyan an, li monte, li pa tcheke m, li pa pale avè m. Li rele m epi li di m, Carl, m sot gen yon bid, m achte yon kay. M di l, oh, e vre? Misye di m, wi, men kay la, men adrès kay la. Lè l ban m adrès kay la, mwen verifye, m p ap ba nou manti, m pa ka mete vrè adrès la, men m pral mete yon adrès. M vle nou wè, so m pral efase. Ok? M pral ba nou tout istwa k ka rive nan moun k ap achte nan foreclosure. Adrès kay la te 1220 Northeast 32e Street. Of course, ou mete city a. Lè m pull up kay la, mwen wè ke se on duplex. Ok? So m di a, ban m al verifye. Lè m remonte lan papye foreclosure yo, mwen wè vrèman yo fè 1218 tire 1220 Northeast. M di, yes. Duplex la bati an 2015, tou nèf. Duplex la gen 200 pye dock. Sa vle di ke moun ki ka gon bato 200 pye, li ka pake dèyè duplex la. Misye genyen bi. Nou pral sezi sa m pral di nou. Misye genyen bid la pou bid 775 000 dola. So, m di nou an, cash ki pale. Sèlman, pa gen afè de demen, pa demen. Depi yo fin genyen, ou gen 24 è tan pou voye tout 775 000 dola. Kounye a, mwen menm mwen di misye, ah, ou pa di m ou ta pral achte kay sa, m pa gentan tcheke title, m pa gentan fè anyen. Misye di m, ok, a pa gen pwoblèm. Lè m al tcheke, gon neighbor ki fenk sot vann yon kay pou 2.8 milyon dola. Ki pi piti ke sa misye achte a. Di, woy, misye gente. Kounye a m ale, e djòb mwen, mwen leve m al frape nan pòt kay la pou m di, ah, nou sot genyen kay sa, kounye a kay la e pou nou li ye, kijan w vle sòti nan kay la. Lè m frape, epi mesye a di m, oh, an, se ou menm ki t ap goumen avè m online nan? Mwen di, kòman sa vle di? Misye di, wi, m t ap bid avè w wi. Mwen di misye, ok, sa sa vle di? Misye di m, ah, ou pa rann ou kont. E 12 18 la sèlman w achte. M di, kòman sa? Misye di m, wi, e 12 18 la sèlman w achte. M di l, non, adrès yo byen klè, 12 18, 12 20, men papye a pa sa. Misye di m, non, fò w konnen ke nan sistèm jidisyè, men sa ki enpòtan, legal description. Donk, menm si adrès la ekri sa, fò al gade si legal description nan matche adrès la. M annik al gade legal description nan, premye bagay ki ekri, half northeast of land. Donk, n achte yon grenn. Kounye a, ban m di w, men pati ki pi bèl la. Misye gen yon pisin, li bati pisin nan nan mitan de tè yo. Donk, vrèman vre, pa gen yon grenn kay. Se tou lè de fè yon kay. Gwo pwoblèm. Chans pou nou, nou jwenn yon avoka, avoka al pale a jij la, avoka a di cancel sale la, yo remèt nou 775 000 dola. Fè trè atansyon lè n ap bid nan foreclosure. M konnen gen anpil moun ki di nou e ke wi, e ke m ka annik ale, mwen bid, gen de se de bagay. Fè trè atansyon. Ok? M pral ba nou yon lòt istwa anvan m ale. M gon kliyan m ki rele m, kliyan m nan di m, Carl, m sot bid. Paske yo toujou rele m lè yo fin bid. Yo pa janm rele m anvan. Yo rele m lè yo fin bid. Carl, mwen sot bid la, m achte yon kondo. Mwen di, e vre, kote w achte l la? Misye di, m achte kondo a nan Century Village. Yo, bon bagay. Misye di m l achte kondo a pou 13 000 dola. M di, oh. Men w konnen nan Century Village la kay yo 150 000 dola. Misye di m, wi, m jwenn li, m achte l, bagay sa yo. Bon, m gentan konnen sa k pase a, men m al verifye anvan m di w. Efektivman, misye achte, men sa ke misye pa konnen, misye achte yon association debt. Condo a te gon mortgage sou li pou 247 000 dola. So, kounye a, misye dwe 247 000 dola. Misye just pay off asosyasyon. Yo ba l yon papye. Li gen papye kay la. Li ka al viv lan kay la si l vle. Li ka menm mete moun deyò, li ka menm lwe kay la. Men lè mortgage la di, bon, sannètase, bon, vin pran kay mwen, li pa gen anyen li ka fè. Fè trè atansyon, rele yon moun nou konnen anvan nou antre nan sistèm sa. Pa annik tande moun k ap di ke, oh, m sot achte yon kay nan foreclosure pou n al fè tou. Fè trè, trè atansyon. Mak feftè sa tout kote. Pati. Max Fleury, kite nèg la viv. Mezanmi, live la kole, tout moun ap di sa, I'm sorry, I'm sorry guys. Si w achte yon kay san w pa verifye title la, sa k ka rive? Egzakteman sa m sot di a. Paske lò on title, se li menm ki di konbyen kòb ke moun nan dwe sou kay la, li fè on lien search, se li menm ki di ki moun ki genyen kay la. Ok? Fò w verifye title la trè byen. Paske si w pa verifye l, ou ka gen plis pwoblèm pi devan. Edith Jacques di l poze yon kesyon mwen pa reponn. Si w ap fè closing, èske fò w mande dènye bill mèt kay la? Non. Non, se avoka a ki fè sa. Se pa ou menm. Title company an li menm k ale, li pa menm mande dènye bill lan, li rele bank lan, li mande bank lan pou yo voye kisa ki dwe sou kay la. Epi yo menm yo peye l apati de la. Wi, Ted Rosie ap rele m. Bon, mwen konnen live la koupe, m pa vrèman ka fè anyen. Ban m wè. Bon, wi, mwen, bon, live la kanpe vrèman, mwen wè sa. Mwen m pa gen anyen m ka fè. E, ok. Ban m wè si n ap tounen. Nou pa bezwen pè, nou konnen m ap toujou refè show a pou nou. Ah, nou gen pwoblèm jodi a. Ok, m panse ke nou tounen, ban m gade m wè. Non. Ok, live la kole nèt. Ok, ok, bon. Nou gen ti pwoblèm teknik. Ban m wè si nou la. Non. Ok. Èske nou wè m kounye a? Si nou wè m, kontinye. Èske nou wè m? Paske si, ekri yon bagay pou mwen si nou wè m. Ok, m wè Ted Rosier tounen. Carl, kòman pou m mete kay off market sou Zillow? Anand, ou pa ka fè sa, se Zillow sèlman ki fè l. Zillow pran l apati de MLS lan, epi Zillow retire l. Magdala, m pa konn sa k ap pase. E Nick Florestal, kòman w ye? M pa konn sa k ap pase, eskize m, eskize m tout moun. Mwen vrèman pa konn sa k ap pase, m wè live la ap koupe vrèman. N ap oblije refè show a, genlè sa k pral pase. Si w achte yon kay pandan ou selibatè, aprè ou vin marye, èske otomatikman moun nan eritye kay la? Wi, si kay la se mezon prensipal ou, wi, sitou an eta de Florid. Poukisa yon ajan imobilye toujou mande w ki bidjè w depi w planifye ak yo? Bèl kesyon. M ap reponn kesyon sa a si live la p ap koupe. Bèl kesyon, bèl kesyon, bèl kesyon. Poukisa yon ajan imobilye toujou mande w ki bidjè w? M ap pral di w ke mwen se yon ajan imobilye, se premye kesyon m ap poze w tou. Ki bidjè w? Budget. Poukisa? Li senp. Gen kay pou tout pri deyò a. Nou met nan tèt nou ke on ajan imobilye paske l ap touche komisyon, donk li vle vann nou on kay ki pi chè. Sistèm lan pa pèmèt li fè sa. Ou wè m klè avè w sou sa. Sistèm lan pa pèmèt li fè sa. Poukisa? Paske 1, fò w kalifye pou kay la. 2, il faut que kòmsi pa egzanp ou jwenn on kay ke w renmen lan pri sa. 3, lan zòn w ap achte kay la, pri kay yo e pri sa yo ye. E pa ajan an ki monte pri yo. On egzanp. Ou gen dwa rete la epi w di w vle achte on kay lan on zòn ki rele Silver. Ok? Lan Silver a, kay yo sòti de 400 mil rive a 650 mil. Se ou k pral chwazi. Si w renmen sa 650 lan, si w renmen sa 400 an. Se bank lan k pral di si w ka achte sa 650 lan oubyen w ka achte ka 400 an. Nou menm preferabman se montre nou vle montre w kay epi pou jwenn yon kay ou renmen. Donk, si nou pa gon bidjè, nou pa konn kote pou n kòmanse. Paske si ke tankou pa egzanp, mwen mande w ki bidjè w, epi w di m non, men liy yo toujou di m non, se ou k pou di m sa w genyen. Mwen gen aksè a tout kay lan eta Florid la nèt. Sot depi Tallahassee rive jis Key West. Ou gen kay pou 50 mil dola. Se ou k pou di m, Carl, bidjè m se 400 000 dola, kounye a otomatikman, rip mwen konnen ke men kote w kapab. Apati de la, kounye a m poze w kèl kesyon. Konbyen chanm ou vle? Konbyen tèl bagay? Donk se sa. Donk e sa ke mwen vle ke tout moun wè. Ok? Se pou sa yo mande w bidjè w. Ok, gon moun ki te poze yon kesyon, an nou reponn. M ta swete ke live la pa koupe ankò, m pa ka gade. Kijan pou retire on moun sou on mortgage? Ok. Men kijan ke sistèm lan fonksyone. Mwen vle ke nou konn sa. Premyèman, lè w pral achte on kay, ou pral prete kòb, yo gen pou yo kalifye w. Si pou yo kalifye w, fò ke ou gen 2 moun, ou menm avèk on zanmi, you friend. Ok? Kounye a w kalifye. So, bank nan li menm li vini, li prete w 250 000 dola pou achte kay la. Kounye a friend nan di w m pa vle w ankò. Se menm pwosedi a k pou fèt. Li gen dwa fèt demen maten. Pa yon kesyon de tan. Li gen dwa fèt nan 3 mwa, li gen dwa fèt nan 3 zan, li gen dwa fèt nan 2 jou. Ou pral kalifye ankò. Ok? Sèt fwa si, ou menm sèlman, oubyen avèk yon lòt zanmi, nou ka rele friend nimewo 2, friend nimewo 3, ok? Kounye a w pral prete 250 000 dola ankò, men sonje ke lè w ap fè sa, gen dwa gen frè, closing cost, so gen dwa oblije prete yon ti kal plis. Ou peye sa, kounye a w vin dwe sa sèlman. Epi zanmi an, bye bye. Men kijan ke l fèt. Èske l koute kòb? Wi, li gen dwa koute w alèz 3, 4 pousan kòb ou pral prete a. Ok? Kòm closing cost. Men kisa ke l ye. Clarens di l pèdi 10 000 dola paske lender pa m nan pa respekte dat ki nan kontra a. Epi ajan fè m siyen pou m release kòb la pou seller a. Sa m pral di a la pral fè anpil moun fache. Ok? Sa ka rive ke lender a pa respekte l vre. Lender a, djòb li, se pou l prete kòb, se pa pou l li kontra. M toujou di yon moun sa. Paske mwen menm mwen lan kont avè yo chak jou bagay sa. Ok? Djòb lender a, se pou l prete lajan. Lender, prete. Ok? Ou menm, ajan ou, lawyer, ou wè tout sa? Mèt kò, veye kò. So m pral di w, se pa fòt lender a. Se fòt ou, se fòt ajan w lan, se fòt avoka w la. Ou siyen yon dokiman ki di yon dat ladan l, se devwa w pou veye lender a pou l respekte dat la. Ou hire yon ajan ki fè ou siyen yon dat, se devwa ajan an pou l make sure ke ni lender a ni ou menm respekte dat la. Ou pran avoka, ou pran title company pou ka fè travay pou ou, se devwa yo pou yo make sure ke y ap veye ni ajan lan, ni ou menm, ni lender la. I'm sorry, gen anpil moun ki p ap renmen sa m sot di a la, paske yo pa renmen pran responsablite. Se yon verite l ye. Si sa rive, wi, mwen gen pa mwen ladan l. Se sa k fè ke m toujou di kliyan m, li kontra a, al nan kalandriye w, mete tout bagay sa yo. M ap voye yo tou nan email ou pou w kapab wè yo. De fason aske lè lender a pral rate dat la, ou gentan konnen pou ajan w lan mande w ekstansyon. Yo pa vle bay ekstansyon, cancel deal la, ou pa pèdi kòb ou. Mwen pa dakò ke w pèdi kòb sa, m pa renmen ke w pèdi kòb la, but ou pèdi l, sa fè m mal. Men an reyalite, men kijan l fonksyone. E Dumont Gladys di li wè m, tout bagay anfòm. Mwen pa tande, Clarence, I'm sorry man. Konbyen pousan yo chaje w PMI? PMI la e pa yon pousantaj li ye, se tankou asirans. So, li gen dwa 0.25, 0.35, 0.45 pousan de tout loan nan pandan 30 an. Ok, Magdala, m ap remete live la sou YouTube oubyen m ap refè live sa pou nou. Ok? M ap fè nou konnen ki lè m ap fè l. Ok, bon, gen moun ki di ke li mache trè byen bò kote yo a. Ok, mwen reponn prèske tout kesyon yo. Pou moun ki la yo, mwen ta renmen di tout moun ke pa bliye, jodi a, e madi kote ke The Nice Tax Company pral monte la pou l pale de taks. Mwen konnen nou gen dwa panse taks sezon fini, se pa vre, nou gen dwa resevwa lèt de IRS, nou gen dwa resevwa yon pakèt bagay ke fò nou ta renmen eksplike. Vin poze kesyon. Toutotan nou gen konesans, sonje toutotan ke moun pa pase sou nou, paske istwa, gen moun ki vin kote m pou y achte kay, yo pa ka achte yon kay akoz de taks yo. So, mezanmi nou tout la, mwen wè prèske 300 moun ap gade nou la, tanpri, rete la a 6 zè. Christine ap vini avèk The Nice Tax Company, poze Christine kesyon nan jere taks ou. Paske se pou sa l fè show a, jere taks ou. Paske si se pa ou k jere l, kiyès ki pral jere l pou ou? Jere taks ou. Paske nou ka bezwen achte yon kay, epi lè nou pote papye a ban mwen, m di, men, ou pa fè kò, ou pa ka achte kay, epi ou di m, non men Carl, e 150 000 dola m fè pou ane a. Non, men taks la di w fè 18 000. Ok? Carl, si ou gon kay deja ou ta renmen achte yon lòt, kisa pou ou fè? Ou pral mete anpil kòb down, ki vle di fò w kòmanse rasanble anpil lajan. Epi apre sa, ou rele ajan imobilye w pou di men nan ki zòn ou ta renmen achte l, pou l di w kounye a men ki kay ki genyen, konbyen kòb w ap bezwen vrèman. Men nòmalman, ou pral mete 20% down oubyen 15% down pou achte yon lòt kay. Ok. Bon, mwen pral fini live la la, ok? Paske fò nou prepare nou pou The Nice Tax Company pou jere taks ou, jere taks ou ap vini. Donk, m ap di tout moun mèsi anvan ke mwen fini live la, ok? Nou t ap pale de yon bagay nan show a la, show sa a la, responsablite. Mwen konnen ke se yon bagay ki difisil pou nou aksepte responsablite nou nan bagay. M pral di w, m ta ka di w, lespri w, sèvo w, sistèm ou, li fonksyone yon sèl jan. Pou w aprann de yon eksperyans, fò w pran responsablite w ladan l. Ou mèt chita blame tout lòt moun sou tè a, l ap rive w ankò e ankò e ankò e ankò. Paske se pou sa ke yon bagay rive. Li rive pou l aprann ou. Toutotan ke w pa vle aprann, l ap rive ankò e ankò e ankò. E m ap pral pi lwen. Gen de seri de lè, li sispann rive w, l al rive pitit ou. Paske yn fwa ke l antre lan aura w, li antre nan sistèm ou an, fò l rezoud. Donk, lè yon bagay rive, mezanmi, premye moun pou blame, se tèt ou. Kisa m t ap fè la? Poukisa m pa t konprann sa? Kisa m te ka fè pou sa pa rive? Se tèt ou. Epi otomatikman, anpil lòt bagay ap chanje. Se konsa ke w ap grandi. Mezanmi, anvan m ale, oh, anpil moun ap mete kè pou mwen. Mèsi, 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 mèsi. Jezi la, mèsi, mèsi anpil. Ok, donk, m ap di nou, rete la, madi pwochen a 5 è. Moun ki rate live la pandan l ap koupe a, m ap refè yo ankò, ok? M ap pale de foreclosure ankò, anplis m ap pale de lòt bagay. Mezanmi, ret tann Christine, nan 10 minit Christine pral monte la, jere taks ou. Mèsi. Yon travay ekselan. Mwen se The Nice Agent. M ap di w, chak madi, 5 è de laprèmidi, Facebook page One Show pam, live. Vin tande achte kay pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay. Tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a 5 è de laprèmidi, lan Facebook page One Show Pam. Mezanmi gad on doulè. Mezanmi fanatik Kenny Haiti yo, èske nou follow gwoup ki rele Achte Kay Paw la deja? Si w poko fè sa, fè sa kounya. Paske mwen gen yon bon zanmi m ki rele The Nice Agent, misye ap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote a. Yon travay ekselan. Mwen se The Nice Agent. M ap di w, chak madi, 5 è de laprèmidi, Facebook page One Show pam, live. Vin tande achte kay pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay. Tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a 5 è de laprèmidi, lan Facebook page One Show Pam. Mezanmi gad on doulè. Mezanmi fanatik Kenny Haiti yo, èske nou follow gwoup ki rele Achte Kay Paw la deja? Si w poko fè sa, fè sa kounya. Paske mwen gen yon bon zanmi m ki rele The Nice Agent, misye ap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote a. Yon travay ekselan. Mwen se The Nice Agent. M ap di w, chak madi, 5 è de laprèmidi, Facebook page One Show Pam, live. Vin tande Achte Kay Paw, wi, kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay, tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a 5 è de laprèmidi, lan Facebook page One Show Pam. Mezanmi gad on doulè. Mezanmi fanatik Kenny Haiti yo, eske nou follow gwoup ki rele Achte Kay Paw la deja? Si w poko fè sa, fè sa kounya. Paske mwen gen yon bon zanmi m ki rele The Nice Agent, misye ap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote a. Yon travay ekselan. Mwen se The Nice Agent. M ap di w, chak madi, 5 è de laprèmidi, Facebook page One Show Pam, live. Vin tande Achte Kay Paw, wi, kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay, tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a.